Salut, salut mes amis, kòman nou ye? Mwen kontan rejwenn nou a chak fwa mwen gen opòtinite pou m fè yon videyo pou m pataje avèk nou. Mwen santi m kontan anpil e m pran le swen pou m salye a kè e abòne m yo e ou menm ki pral gade videyo sa ki poko abòne, mwen envite w fè sa. M voye yon bèl bizou pou ou, yon gwo gwo bizou. Rete sou chanèl la, abòne e pou kapab jwenn tout, lè w abòne w ap jwenn tout videyo m yo lè m lage yo e m konnen w pap regrèt, w ap renmen videyo Sè Dò yo e y ap enteresan anpil e w ap jwenn bagay k ap bon pou vi nou. Timoun, lè nou di n ap bay yon moun love, bay moun nan love la ak tout nou menm, pa fè l avèk regrè, pa fè l e aprè sa pou n ap fè lòt bagay negatif la. Nou konn sa m vle di a trè byen. Gen moun, lè yo di w yo fè l epi poutan yo pa fè l. Labib di ke la charite swa sans ipokrizi. Pa fè anyen avèk ipokrit. W ap bay yon moun yon bagay, bay li ak tout kè w. I love you mes amours. Mwen renmen nou anpil timoun, nou ka remake nan lari m ye. Mezanmi, mezanmi, gade jan paradi isit bèl. Gade, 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 gade. Kilè peyi m ap konsa, hein? Oh, Jezi, bay peyi m yon chans non. Pou vòlè yo bay peyi a yon chans pou peyi m konsa. Gade jan yon palad bèl, hein? La se yon palad bis. Nou wè kòman l bèl? Pa gen moun ap pran solèy, pa gen moun ap pran pousyè. Waw! N ap priye pou peyi nou konsa tou. Bondye kapab. Nou konnen yon lè pou peyi Ayiti gen pou Bondye bay Ayiti yon chans. Sèl sa n ap mande, bay Ayiti yon chans. Jan w wè m di nou an, pa pwomèt lè nou pa genyen pou n bay, e lè yon moun pwomèt nou tou, pa egzije moun nan, paske moun nan gen dwa pwomèt nou, l poko wè chemen an non, men lè nesesè pou l ba w yon bagay, se pran pasyans. E ou menm tou, lè w ap bay yon moun, Labib di, que la charité soit sans hypocrisie. Ann pa fè l avèk ipokrit, menm jan anpil nan nou fè l. Gen anpil nan nou, lè n ap fè yon bagay, menm nan sa n ap fè la, n ap fè fwod. Dèfwa nou di nou bay moun nan bagay la, e nou konn sa m ap pale a byen. Dèfwa nou di nou bay moun nan bagay la, poutan e pa vre. Fè tèl bagay pou ou, epi ou pa fè l vre. Fò n pa fè sa, timoun. Lè nou ede moun, lè nou ede moun, Bondye ap ede nou tou. Non sèlman moun nan ap ede nou tou, n ap jwenn moun ede nou, Bondye ap mete lòt moun sou wout nou, moun nou pa ta panse pou ki ede. Epi tou gen anpil moun lè w fè yon bagay avèk yo, e yo menm yo vin fè l bak. O m fè l bak wi, al jere m oubyen fè l avè m. Li pa bon timoun, nou gen dwa pale avèk nan yon lòt sans, moun nan ap konprann ou, e ou menm w ap konprann moun nan. Moun nan ap di w, mwen abòne, mwen like, mwen gade. Li pa bon lè konsa w ap bay moun nan spam. Li pa bon. W ap fè l avèk moun nan, moun nan, menm si w ekri l an abreje, moun nan ap konnen. Ou di moun nan mèsi, tèl bagay, tèl bagay, moun nan ap konnen. Lè konsa n ap ekri tout vye bagay sa yo. N ap bay moun nan anpil spam, e gen nan nou byen konnen dèfwa se eksprè nou fè. Ann pa fè sa timoun, ann fè bagay yo avèk lanmou. Dakò mes amours, m renmen nou anpil. Bizou, bizou. Ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, kòmante, like. Ok mes amours, mwa, mwa.